Inogirasyon nouvo sant reyabilitasyon nan lopital inivèsitè Mibalè a dewoule an prezans pèsonèl medikal la ak reprezantan patnè lopital la epi sekretè deta pou entegrasyon moun andikape yo, Gérald Oriol Junior. Evenman tranbleman tè 12 janvye 2010 yo ki te touye plizyè milye moun epi andikape lòt, se eleman ki pral motive responsab lopital la kreye espas sa. Misyon de òganizasyon sa a se pou pwovize swen pou moun ki pi vilnerab. Apre tranbleman tè a, yo reyalize ke yo vrèman bezwen soulaje tout presyon lopital nan Pòtoprens genyen, yo deside fè yon lopital de referans isi, Mirebalais, ki ka sèvi tout moun nan tout kote avèk swen. Nouvo sant sa ak tout estrikti li genyen ap fasilite moun k ap viv ak yon andikap reyadapte yo pou rive fè aktivite yo nan sosyete a avèk minimòm otonomi, daprè direktè egzekitif lopital lan, Jean Maxy Ramonvil. Nouvo sant de reyabilitasyon fizik, reyedikasyon, e nou panse ke se yon gwo, gwo pyès ki enpòtan ankò pami tout lòt sèvis yo, paske nou gen de moun avèk de andikap, gen de moun avèk mobilite redwit, gen de moun ki fè stroke, ki fè ACV, li enpòtan ke moun sa yo, nou kontinye e fè reyedikasyon pou yo, pou yo kap genyen otonomi yo le pli rapidman ke posib pou yo ka reprann aktivite yo. Sant reyabilitasyon sa a rive kreye nan kad patenarya ak Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, Zanmi Lasante ak lòt òganizasyon entènasyonal.